Mwen vin di ankò, pèp ayisyen, batay ki la, konba k ap mennen la, Sena ki la, Chanm depite ki la, si peyi a p ap mache, ann gade, si n ta gade, moun ki konpoze ekip senatè, depite ki anfas prezidan Jovenel jodi a. Ou pran Youri Latortue. Youri Latortue tèlman fè kòb nan premye 1 an Jovenel Moïse la, li konstwi yon fèm sou prè de 15 a 20 kawo tè. L ap fè poul, l ap fè chen, l ap fè kabrit, l ap fè kochon, l ap fè moun. Li pa konn. Sou do Jovenel. Jodi a l ap pwodui. Alòske lajan yo te bay Youri pou konstriksyon inivèsite piblik Gonayiv la, y ap chèche l nan tout bwa Gonayiv, yo pa wè kote inivèsite a ye. Lajan yo te bay pou Raboto kòb Petwo Karibe, 5 milyon, yo pa wè kote l ye. Jodi a, nèg ki pi gwo chèf anti-koripsyon, se Youri Latortue. M al gade Sorel Hyacinthe, ki te gen ministè komès nan men l. Ministè komès kraze nan men l. Pa gen anyen. Gaz pa kontwole. Mache a pa kontwole. Pwodui de kalite, pa gen anyen ditou k fèt. Apre echèk Sorel Hyacinthe, l al nan opozisyon anfas Jovenel. Pou sove Ayiti, l al nan opozisyon. M ap gade podyab malere Aodon Bien-Aimé. Vye frè m, mwen konnen ki mizè n pase avèk Aodon pou l te fè kanpay. Jodi a li miltimilyonè nan peyi l. Li nan opozisyon. Aodon. Li pa janm pase wè kanmarad ki t ap goumen avèk li nan lakat. La a nou t ap goumen pou n wè kòman pou n jwenn soulye pou n met nan pye yo pou y al nan enstalasyon. Jodi a yo miltimilyonè, yo vin anfas, y ap bloke peyi pou pitit pa w, pou pitit pa m pa al lekòl. N ap gade senatè Evaluè Beauplan, Bon Beauplan, ke tout moun ta di bon plan, alòske k transfòme tèt li an move plan. Nèg lwil la. Li fin mache vide lwil sou tout mòn pou l detounen atansyon moun sou 2 zan Privè l fè ap ranmase 50 mil dola ameriken nan charyo chak mwa nan èpòt la. Jodi a pi gwo lidè ki kanpe pou vin sove w se Evaluè Beauplan avèk 2 zan 50 mil dola charyo chak mwa. Y ap defann pèp. Ann al gade Rika Pierre k ap kouri nan tout vil Jakmèl avèk yon jeneratris sou do l li vòlè yo pa konn kote l pral avè l. Sou tout wout, moun Jakmèl di misye ou te vòlè l, vòlè l nèt, kenbe l nèt. Jeneratris ou, e pou ou li ye, al mete l lakay ou. Jodi a se yo m wè fè triyo, hein, se yo pèp ayisyen k fè triyo Plato Santral, yo di w se yo pou Nènèl, Kato te mawon. Paske Kato gen ti bagay kidnaping nan sou do l, li yon ti jan rale kò l. Lè w gade Youri, senatè doktè Kelly Sébastien, a vrè di li fon lwa li menm. Pandan 2 zan, pandan 2 manda, li fon lwa. Lwa sou edikasyon. Enben, jodi a, jodi a, mesye dam, pèp ayisyen, konba nan tout peyi, opozisyon ede gouvènman. Ann gade sa Guaido fè o Venezuela. Lè l wè pèp venezuelyen ap soufri, ebyen yo kreye yon delegasyon, yo chita pale, yo ouvri fenèt de dyalòg. Paske yo di fò yo sove pèp la. Ebyen, w ap gade mesye sa yo, se jiskoboutis, yo di fòk se peyi a yo kraze, paske si yo pa kraze peyi a, y ap oblije rann kont. Ebyen, se pou yo pa rann kont ki fè yo pran peyi an otaj. Ebyen, m mande nou jodi a, pèp ayisyen, eseye konprann manèv, jwèt, Youri Latortue mete avèk yon ansanm de lòt malfektè pou lage peyi a nan katchouboumbe, pou anpeche prezidan Jovenel abouti avèk vizyon li, paske meyè bagay la, yon nonm ki vin nan eleksyon li pase, se pou kite l pou nou evalye l, pou nou gade sa l te di l ap fè, èske l fè l. Ebyen jodi a, mesye yo pran peyi an otaj, ebyen nou di w pèp ayisyen, m mande w, m vin lanse yon apèl a ou menm, moman rive pou kòmanse kesyone mesyedam opozisyon yo pa rapò a sitiyasyon sosyal, ekonomik, mizè ke w twouve w jodi a. Lè m di w ap gen yon match sovaj anba a maten an, m panse rans. E gon batay tou gèrye k ap fèt la pou kabinè ministeryèl pa m Fòk li pase, si w pa met pa m nan, m ap bare w. E sa, se sa m ap di. Se sa m t ap di talè a, nou pa t vle dakò avè m. Jan peyi sa ap dechose la, mezanmi. Lekòl ouvè, timoun yo tounen sou menm bouch latrin ki te plen lane dènyè a, ravèt yo seche, timoun yo tou chita sou li. Pa gon kout kouch penti k bay. E lè w ap fè lèzavni, sèl ti vwa k genyen pou pa pot tèt ou ale nan bouch kayiman k pi fewòs la. Tout tou rego yo debouche. Peyi a sal santi! Pou si gon ti kòb. Mwen m anvi ede Leta ranmase kòb. E fè yè lè n ap bay Leta teknik pou ranmase kòb la, m anvi di nou pa fè sa. Ou konn sa m anvi di nou pa fè sa? A quoi ça va servir? Bay Leta kòb kounye a pou sèvi kisa? Pou plen pòch malveyan sa yo? Gen malveyan la ki peye senatè la pou fè eskonbrit. Paske yo te gen yon moun yo te bay, moun nan pa bagay, yo vle konsève minis sa a, se kabinè sa a yo vle, se gwoup sa a yo vle. Gen nèg ki pa tounen, gen minis ki pa tounen. A non, a non. Mwen menm, m kwè konba yo di a. Wè lè n ap fè fay, fè l bò lanmè a. Parèt tèt nou bò kote m wè dlo lanmè a fon an. Ou konprann? Epi sa k pa kapab, y al ranmase yo. Kote bagay la rele a? Lamarin? Epi sa m di a la ap tou fèt wi. N ap gon 5 an poz wi. E mwen k di w sa wi. Mwen m pa konn di bagay ki pa fèt non mèt la. Mwen menm mwen m di yon bagay, e pa bagay pa m li ye, s on enspirasyon. Pa gen eleksyon non. S on enspirasyon. Palman tou fèmen wi. Ou wè jodi a? Sa k rele senkantyèm nan, antèman l tou chante. Paske nèg m wè. Gen nèg k achte pik, gen nèg k achte frenn, gen nèg k achte katchapika. Oh! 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 Bon, bon, zanmi m tiye m, rache. Gen nèg ki mande l yon bourad, yon kout men, ba l yon teknik. Oh! Teknik vèk zam. Gary Bodeau vle al chita anba a. Bon, sa Gary Bodeau pral chache? A fèk gade l. Gary Bodeau ap pot tèt la, al desann anba a. Gade gen yon enterè. Espesyalis li. Li genlè gen yon pousantaj y ap ba li sou sa k ap bay. Espesyalis li, ok. Misye ap pot tèt desann, wi. Men yo di m pèp souvren twòp niche pwent kreyon, wi. Pou fon pote boure. Jodi a e gwo bagay wi. Jodi a e match final la. Ok, n ap tann. Malsele k ap foule. Ou konprann? Men moun ki pi foule a e pèp la. Men jodi a ap gen kèk grenn malsele k ap tou foule anba. Tou foule. Gen nèg ki di yo p ap bay zam. Gen nèg ki di nan CSA ap tout zam yo. Tout ap gen zam nan men yo? Ah, gen nèg ki di ap fè kite zam nan men sekirite pa gen radòt konsa. Ok, ok. E gon nèg m byen avè l, li di m bon pou l pa antre a manch long li jodi a la, yo pa bezwen rele l non l. Li tankou w m ap fè. Lè w ap travèse nan bouch kayiman. Tankou m bezwen yon nèg ki pou soude. Kounye a wè, wè, wè. Poukisa w pa t fè sa pandan asanble a? Wè, wè zouti sa a. Tout t ap la wi. Depi nou tande arete mwen, pa vin ap al kriye ap bay. E pou zouti m nan. M bezwen yon nèg ki pou soude l pou mwen nan monflè a. Mete bouch la bay sou monflè a. Epi? Ou taw, m plakadakada. Bagay sa pral fè buzz wi jodi a wi, di l ankò. Men tande, avan nou avanse, o nivo de Dèlma 42, Toutalè, Senatè Moise Jean Charles. Nan ponp Total la, yo aprann nou genyen chofè yo k ap goumen e gen wòch k ap tire puiske genyen yon liy deja ki te kòmanse la, liy nan ap kraze de tanzantan moun ap rantre, soti e genyen yon chofè ki menm mete yon bis li atravè lari a, donk sa vin paralize sikilasyon an. Kenbe goumen an toujou, fè goumen an mache, paske ou pral met lòd nan dezòd la. Men sa n panse de pwopozisyon sa? Gen pastè Sylvain Exantus ki pwopoze la pou kriz distribisyon gaz lan, se pou gouvènman ak ministè komès ta etabli yon orè distribisyon. Li pale, li pale, li prezante orè a konsa, 6 è, 8 è vwati ak tout teren, 8 è, 10 è motosiklèt, 10 è midi, kamyon baskil, midi 2 è pou galon ak dwoum. Donk, Pa afè galon a dwoum mèt la. Ou gon lopital, ou gon lopital, ou gon makèt, se nan zòn nan w ye, mèt ponp lan konnen w nan zòn nan. Ou voye yon memo, l ap di w kilè dan la sware, y ap w ap vin a yon machin pou vin pran. Sa vle di tout sa w wè k ap achte nan bagay la, se moun ki pral vann galon gaz 250 dola, 300 dola. Majorite, majorite. Paske mwen menm di w, mwen wè yon bis ki pral Jakmèl yè, Nèg la vin achte gaz, li mande kòb prete. Mwen Fon Melon m tande. Misye mande kòb prete Fon Melon, li pran kòb pwen an pou l vin achte gazolin, paske li di moun nan l ap ba l kòb la menm jou a. E l ap bay li menm jou a vrèman. L achte l 45 dola, li pral vann li 200 dola. Moun ap janm jwenn gaz nan bagay konsa? La pa gen bagay pou pral nan fè lidè politik ap vin chita, vin bay pwopozisyon sòti de kriz. Pa gen okenn solisyon sòti de kriz. Solisyon an nan men komisè gouvènman an, Mèt Paul Héronce Villa, direktè jeneral lapolis la, Normil Rameau, epi lòd nan dezòd. E m pa konnen tou si sa gen pou wè ak pwoblèm gaz la, genyen yon chofè ki mouri nan yon ponp gazolin Okay lendi an. Misye rele Valery Felix. Misye te nan yon altèkasyon ak yon ajan sekirite ponp lan nan moman misye t al pake nan ponp lan e se sa ansyen depite Guy Gérard Georges, misye se te chofè ansyen depite an, donk se li ki anonse nou nouvèl la, donk li di nou misye mouri aprè operasyon donk nan lopital, donk yo te transpòte misye nan lopital, misye rele Valery Felix, misye mouri avan yè nan yon ponp gazolin nan vil Okay. Bon. Pè a son âme. Pè a son âme. Se sa sèlman nèg gade. Mande Gérard Georges, chofè l. Fè Gérard Georges ba w tout detay yo nèt. Pou nou konnen ki sa k pase egzakteman. Donk, moun k ap goumen Petyonvil yo, nou mèt kontinye goumen, pakè a pa lwen rive sou nou. Dèlma 42, pa Petyonvil. Kontinye goumen. Deba yo kontinye ajite sou manda 10 senatè ki ap fini dezyèm lendi janvye 2020 yo, daprè dekrè elektoral lan. Sepandan, genyen nan senatè yo ki sanble pa pare pou kite palman an toutan manda 6 lane yo an pa rive nan bout li. Jan konstitisyon an di sa, eli PHTK a, n ap pale de Jacques Sauveur Jean, li pa vle pale de pwolongasyon manda, men l deklare se manman lwa peyi an ki pou aplike. Ann koute l nan mikwo Jean Paul Lundy. Èske nou prale selon dekrè elektoral la oubyen nou prale selon konstitisyon an? Si se konstitisyon an ki gid ou pou poze kesyon an, mwen menm mwen li nan konstitisyon an nan yon atik, sénateur est élu pour 6 ans. E si konstitisyon an genyen sipremasi sou kèlkeswa bagay la, mwen menm, antanke homme de loi, m pral fè konstitisyon. Se kriz ki ranplase kriz ann Ayiti. Pa janm gon kriz ann Ayiti ki rezoud non. Se toujou yon kriz ki ranplase yon lòt kriz e se sa k fè n pale de kriz an kriz. Nou mèt rele peyi a ti kriz paske nou gon pwoblèm ki grav. M pa konprann kouman moun fè di m yon fraz ki di an kreyòl k on senatè eli pou 6 an pou ap chèche yon entèpretasyon bèy. M pa konprann non konstitisyon ekri le sénateur est élu pour 6 ans epi pou di m w ap chèche yon entèpretasyon bèy. Mentnan ou gen dwa di m nan menm bagay di senatè eli pou 6 an an, li gen yon dezyèm paragraf di ke le Sénat se renouvelle par tiers. Quand on dit que le Sénat se renouvelle par tiers, se kòmsi m ta di w, se pou respekte echeyans yo. Se pou respekte echeyans yo paske genyen yon flou. Flou sa a, lè w di m ou vle dirije peyi a selon flou a, ou inyore reyalite a ki klè la. Sa ki klè la, ou di ou pa vle al ladan l, ou vle al nan flou a, se paske w ap fè mètdam. Paske gen de bagay ki pwononse. Youn klè kon dlo kòk, youn flou. Ou menm kòm nèg entelijan, kòm moun fou, kòm makak, ou chwazi pou w ka rete kote flou a ye a paske w bezwen fè mètdam. Ò gen youn ki klè, poukisa w pa pran sa k klè a pito? Donk ou menm, ou p ap pati. Èske nou diskite sa an?